Hello, hello, hello everybody and welcome to CC Liye Chérie. Yes, listen guys, aswè a, kòm toujou, kòm toujou, mwen pote yon bèl, bèl show pou ou. Nou genyen yon trè special, special, special guest avèk mwen jodi a. Mesye, ou ka di se yon moun ke anpil nan nou ka konnen nan kominote an, li pale sou anpil sijè, espesyalman gouvènmansyal, nan afè de Ayiti, sa k ap pase yo, ou tande li pale anpil, anpil sou sijè sa. So, aswè a, guest espesyal nou, se Gotchen Bernard. Gotchen Bernard. Li pral pale avèk nou sou sijè sa k ap pase an Ayiti an nan moman. Paske pou mwen menm, mwen pa konn anpil de sa k ap pase yo. Vrèman, si m tande yon ti nouvèl, m ka konprann yon ti kal de sa k ap pase yo, men gen de ti detay ke mwen ta renmen konnen, ke mwen ta renmen konprann, se sa k fè mwen envite moun espesyal sa, trè espesyal pou mwen, pou vin fè yon ti chita pale avèk mwen nan show Sisi Liye sa. So let's stay tuned, epi n ap tounen touswit avèk Goshen Bernard an sijè de sa k ap fèt an Ayiti. Ok? We'll be right back. Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Nan chanm nan, bò kay la, lakou a. Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye Chérie! Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Sisi li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Sisi li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Are you looking to buy a car? Looking to sell your car? Or need cash fast? Call Patrick at 786-306-1030 or come into Lucky Pond Jewelry and Cars, located at 10207 Northwest 7th Avenue in Miami. With Patrick at Lucky Pond Jewelry and Cars, you will feel lucky with finding your next car, truck, SUV, and luxury cars all at the best and lowest price. Come on in and get you the cash you need, hassle-free. Call 786-306-1030 or 305-758-0111. If you're in the neighborhood, stop by 10207 Northwest 7th Avenue, Miami. Ask for Patrick and come feel lucky. Hello, hello, hello everybody and welcome to Sisi Liye. Yes, chérie. Èske w wè kiyès ki bò kote m nan la? M te di w m te gen yon bèl guest, yon bon guest, yon super guest pou ou aswè a. Ekoute, èske w wè kiyès? Non? Ok, si w pa konnen, pou moun ki konnen yo deja konnen. Men si w pa konnen, aswè a nou genyen avèk nou Gotchen Bernard. Yes, yes, yes. Nou gen yon super show aswè a avèk Mesye Bernard paske nan sa ke mwen vle pale an, kote mwen vle rive avè nou aswè an, m konnen mwen menm mwen pa gen ase edikasyon pou mwen fè ti pale sa avèk nou. So mwen mennen yon moun ke mwen konnen ki sitèlman profound, m pa konn mo an anglè, an kreyòl pou m bay, men sitèlman, sitèlman edike nan afè gouvènman an Ayiti, nan afè politik an Ayiti. M pa gon lòt moun nan Miami ke m ta sipoze pote other than Mesye Bernard himself. Gotchen, thank you very much dèske w vin pase yon ti moman avèk nou aswè a. Vwala, e se mwen menm pou ki remèsye w, Nancy. Donk se yon plezi pou mwen pou envite m nan bèl show sa. Sisi li ye tonton. Donk se ou li ye. E m kwè ke nou pral pale yon bon sijè e nou pral pèmèt ke moun yo konprann reyalite ki gen an Ayiti an, san ke yo pa bezwen fè efò, yo pral konprann nan bon ti mamit. Ou konnen gen fo ti mamit? Gen fo ti mamit. Lè w al achte nan men machann epi gen fo ti mamit. Ti mamit sa pa bon. Men, manman m ak matant mwen pa t janm pran nan fo ti mamit. Ah, non. Yo konn bon mamit la. Donk, nou pral pale koze a nan bon ti mamit pou moun yo ka konprann. Ok. Well, rezon ki fè ke mwen envite w aswè a, paske mwen konnen gen anpil nan nou menm, mwen menm mwen se youn ladan yo. Mwen konn tande de sa k ap pase ann Ayiti, m konn fè ti nouvèl de sa k ap pase ann Ayiti, men vrèman mwen pa fin konprann tout detay yo. Millennials yo, nou menm k ap tande mwen, nou konnen ke gen ki jèn timoun. Nou tande paran nou ap pale de sa k ap pase an, vrèman nou pa konnen poukisa. Nou pa konnen kòman ke nou rive kote ke nou rive la nan moman sa k ap pase a, nou pa konprann li. So m konnen ke ou menm ou konn bagay yo trè trè byen. So pou yon moun tankou m ki vrèman pa konprann gouvènman, ki pa konprann politik ayisyen an, kòman bagay sa yo fè pase? Kòman, kisa ki rive nou ki fè nou rive kote nou rive la? Bon, e Nancy, ou poze yon kesyon ki ase enteresan e ki te kapab pran anpil tan pou n kapab eksplike soti depi nan jenèz sa ki rive a pou nou rive la jodi a. Men, m ap pèmèt ke mwen sentetize, sa vle di mwen rann pi kout e sitiyasyon ki gen kounye a an Ayiti. E sipozon ke ou se mè de fami, ou se manman, epi ou genyen mari ou, papa pitit ou nan kay lan. Sipozon ke ou deside yon bon maten, ou pa pran swen timoun yo, ou pa ba yo manje, ou pa voye yo lekòl. Si yon bon maten, ou jwenn pitit ou avèk yon bòl nan men l k ap tann manje kay vwazin nan, èske ou ka bat li? Ou pa kapab bat li paske se manje l pa jwenn. Mentnan, si w pa veye sou timoun nan yon bon maten ou vin nan kay la, ou jwenn timoun yo pa la, yo nan lari, y ap fè vagabondaj, ou pa kapab fache paske ou pa disipline timoun yo pou yo kapab gen bon konpòteman. Ebyen sa ki rive, yo di w pèp la avèk jenès lan, yo sipoze genyen de bon modèl kote k ap pèmèt yo gen bon konpòteman. Donk, pa genyen jenerasyon spontane, dan le sans ke pa gen timoun san granmoun. Tout lakou pou byen mache, tout kay pou byen mache, fòk gen granmoun. Paske se granmoun yo k ap mete lòd. Donk, sa fè kèk ane, kèk tan anndan peyi an, plis de 30 an, granmoun yo, ou santi, sa n te genyen dan le tan an kòm vokasyon, kòm si vwazinaj se fanmi, bagay sa a kòmanse diminye. Pa gen bagay konsa ankò. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa ankò. Donk ki vin mete sou yon ansanm de moun ki vin pran pouvwa politik lan, epi ki pa mete sifizaman de kondisyon pou moun yo viv ak diyite. Sa vle di pou moun yo viv, pou yo jwenn swen de sante, pou yo jwenn manje, pou yo jwenn travay, pou yo jwenn kote pou yo rete de fason desan, pou yo viv tankou moun. Mentnan, lè plizyè ane pase, gen movèz gouvènans, e moun ki pase nan tèt Leta a, yo kraze peyi a, yo vòlè kòb peyi a, y al achte gwo kay nan peyi etranje tankou bò isi Etazini, yo pran kòb pou yo ta bay on milyon moun manje, yo pran l pou yo menm pou kont yo avèk on ti gwoup moun, kounye a ou vin gen plis moun ki nan mizè. E jenès sa ki gen jodi a nan peyi a, sou chak 100 Ayisyen, gen 67 pousan ladan l ki jèn. Donk, ou gen yon popilasyon, 67 pousan moun nan popilasyon an se jèn. Sa vle di kisa? Se yon popilasyon ki mande ankadreman, ki mande edikasyon, fòmasyon pwofesyonèl, ki mande oryantasyon. Ebyen, kiyès pou ki fè sa yo? Se granmoun yo. Se gouvènman pou ki mete bon jan politik piblik de jenès pou ka fè jèn sa yo ka reponn a misyon sa yo. Ebyen, gouvènman, olye yo fè sa, yo kraze peyi a. Yo pran jèn sa yo de preferans, yo ba yo zam, yo ba yo dwòg, yo pwostitiye yo, yo fè yo fè tout sa w konnen k pa bon yo. Ebyen, pandan plizyè deseni, sa vle di plizyè dizan y ap fè sa, ebyen jodi a ou vin gen yon gwoup de jèn nan katye popilè yo ki pa gen lòt metye pou yo fè ki se pran zam. E kote yo jwenn zam sa yo? Se de zam ke moun ki nan sektè prive ba yo, moun ki nan politik ba yo. Paske anpil nan jèn sa yo, yo pa ka depase 3 kafou nan katye yo, se nan anndan katye yo yo kanpe, se la yo chita, yo pa janm deplase, yo pa al Sendomeng, yo pa pran machin al an pwovens, yo jwenn kalachnikòv, M1, M4, gwo zam fann fwa vin jwenn yo. Donk, ou ta fè yon lide, jèn sa yo pa gen kapasite pou yo ta achte zam sa yo aletranje. Donk, kiyès ki ba yo? Se de moun ki pwisan ki ba yo pou rezoud pwoblèm pa yo. Donk, ki fè ke ou vin gen jodi an yon peyi kote vyòl, kidnaping nan. Bon, kidnaping nan se pi gwo bagay la paske anpil jèn gason jodi a, jèn fanm nan peyi an oblije kite peyi an. Sa k pa ka al Chili, Brezil, Ajantin oubyen nan tout peyi Amerik Latin yo, y al Sendomeng. Genyen anpil nan yo k al Sendomeng, malerezman, y al pwostitiye tèt yo. Ou gen yon jenès an Repiblik Dominikèn jodi a Nancy, m envite w nenpòt lè w al Sendomeng, se yon jenès ayisyen nan Repiblik Dominikèn ki pèdi. Paske Repiblik Dominikèn pa menm ka bay ti dominiken ki fèt an Repiblik Dominikèn nan travay. Alevwa pou plis pase 500 000 jèn ayisyen ki deja an Repiblik Dominikèn k ap chache lavi miyò. Donk ki fè ke pifò jèn yo k ap kite peyi an jodi a ap kite peyi an pou mizè, pou grangou, pou chomaj avèk pou kidnaping. Donk ki ban nou reyalite sa ke nou genyen an e ki se yon reyalite ekstrèmman difisil ki fè menm ou menm ki konn al pran vakans an Ayiti ou pè pou yo pa kidnape w, pou yo pa vyole w, pou yo pa touye w. Donk se responsablite premyèman dirijan yo pou yo te mete bon jan estrikti sou pye pou jèn yo te kapab viv byen, pou peyi a te kapab vivab, ebyen yo kraze peyi a. Ou wè vin gen operasyon Bagdad, operasyon Bagdad ki kòmanse avèk jèn Belè, Site Solèy, kote yo fè operasyon Bagdad, rat pa kaka, eksetera, avèk etidyan. Depi lè sa katye popilè yo vin kòmanse gen anpil, anpil zam. Se lè sa dezòd lan vrèman kòmanse. Li te kòmanse, efektivman, dezòd sa a, li te kòmanse en pti pe lontan, men li vin maksimize avèk depa Aristide an 2004. Mentnan, lè Aristide fin ale an 2004, vin gen anpil jèn nan katye popilè yo ki gen zam nan men yo. Lè Preval vin prezidan, Preval fè CNDDR, premye vèsyon CNDDR lan kote yo fè yon dezameman avèk sipò MINUSTAH. Anpil jèn nan katye popilè yo remèt zam. Mentnan, Preval vin, Aristide pran koudeta, Preval vin monte, ou vin gen l'arrivée de Martelly en 2011. Donk, Martelly vin pran pouvwa a. Kesyon zam, gang ame nan katye popilè, yo pa rezoud pwoblèm sa a. Vin gen arive de Jovenel Moïse, kounye a la, zam vin distribiye tankou peti pate cho nan katye popilè yo, ki fè jodi a ou vin gen de tout gwoup de gang. N a pral pran ti, paske nou tande bagay yo, bagay yo si tèlman cho! M te di w m te gen yon bèl cho pou ou aswè a. Ok, n a pral pran yon ti poz paske lè nou tounen nou pral tounen de bagay zam sa yo. Paske m konnen se sa ki fè plis dega nan tout pati nan Ayisyen se kote zam sa yo sòti. Nou ka pale de sa yon ti pe, men n ap tounen touswit aprè break sa. Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie! Nan chanm nan, do kay la, lakou a. Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie! Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Cici li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Cici li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Hello, hello, hello everybody and welcome back, welcome back. M konnen bagay la gou. Li gou, m konn sa. Men, an nou retounen sou sijè zam sa yo, paske pandan y ap pataje yo, y ap mete zam tout kote. Ki efè k sa fè vrèman an Ayiti? Ki efè ke li fè nou? Ekoute, gen yon bagay m toujou di, m toujou konpare zam menm jan avèk pawòl. M di, ou wè pawòl se tankou bal, lè l pati, l pati nèt. Donk, zam a fe, pami tout kalite de zam ou ka idantifye, am tranchant, am blanch, eksetera, am a fe, se li menm ki pi frajil. Paske lè yon moun gen yon pistolè nan men l, yon am de pwen ki se pistolè a, yon am, zam manch long, yo konn di se zam de gè, eksetera. Lè moun nan rale l, ke moun nan jisteman gen otorizasyon, depi yon moun wè zam, li fè enpak sou vi moun nan. Ok, sof ke, sof si moun nan wè se nan men yon militè li ye oubyen nan men yon polisye li ye, yon kote li santi l pi sekir. Li santi l pi sekir. Men, depi w wè zam an Ayiti, ou gen enpresyon ke zam sa w wè la, se yon zam ki pral vini kont ou. Dakò. Paske zam pa yon jwèt. E jeneralman, moun k ap pot zam yo an Ayiti, m toujou di sa, m sonje yon lè m te gen yon diskisyon avèk yon direktè jeneral lapolis, m di men kòman fè y ap bay otorizasyon pou moun pote zam, yo fè balistik nan zam nan, yo gade, yo verifye pou yo wè si zam nan pa fè move zak deja, epi moun k ap pote l la, yo pa fè pyès tès sikolojik pou li. Yo pa mennen ankèt pou yo konnen èske tèt moun sa a byen, èske se pa yon zam moun nan vin legalize pou l al touye yon lòt moun, yo pa fè pyès ankèt, yo annik siyen bay zam nan ba li. Donk, kounye a, volim de zam ki gen ann Ayiti, ou vin gen lenpresyon, jodi a ann Ayiti, chak moun ap chèche gen yon zam lakay yo. Chak moun ap chèche gen yon 9 milimèt, yon zam de gè lakay yo pou yo defann tèt yo. Paske tèlman gen zam, tankou djondjon anndan peyi a. E gen plizyè bagay ki eksplike sa, Nancy. M ap eksplike w. Lè w gen yon peyi, Leta a, li pa kontwole 3 espas ki fè ke w se yon eta souvren, li pa kontwole espas ayeryen peyi an, espas maritim peyi an, espas terès peyi an. Ann pran espas terès la sèlman. Ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn, gen plis pase 25 pòt dantre e sòti. Sa vle di 25 posiblite moun dominiken ka sòti an Repiblik Dominikèn antre ann Ayiti e 25 posiblite ayisyen ka sòti ann Ayiti al an Repiblik Dominikèn. Leta ayisyen kontwole 4 sèlman. Yo kontwole antre ki gen Ansapit lan, zòn Jakmèl, antre ki genyen e Fon Parizyen an, Malpas, antre ki gen Wanament lan avèk antre ki gen Beladè lan. Tout lòt rantre yo pa gen kontwòl sou yo menm. E tout zòn rantre sa yo, se de posiblite ki gen ant Ayisyen e Dominiken pou yo fè tout kalite echanj, mache, komès ilisit. Sa vle di vann zam, vann dwòg. Mentnan, ou pran pò yo, si w pran pò Lafito, ki se yon pò ki apateni avèk sektè prive, pa gen pyès peyi ki souvren, ki endepandan pou yo mete pò sou kont yon sektè prive. Mentnan, ki fè ke kounye a tout zam sa yo rantre, avèk konplisite byen antandi, yon pati de moun, se pa nou tout, men yon kategori de moun nan dyaspora ki voye zam nan machin, nan sak diri, nan bwat, bwat e penti, nan televizyon, nan laptop, nan kawotchou, nan tank gaz. Byen si. Kote kòman zam sa fè kache anndan w la? Ou konnen gen televizyon, laptop ki gwo, yo ouvri yo, gwo televizyon, eksetera. E nan machin, nan kawotchou machin, nan jant machin. Dans la zone métropolitaine de Port-au-Prince sèlman, ou gen anviwon 105 gwoup de gang. E pa 105 gang, grenn gang, gwoup de gang. Chak gwoup de gang sa yo, omwen gen 40 a 50 zam otomatik nan men yo. Donk, ou ka gen yon lide. E ou genyen nan lari Pòtoprens, ou gen plis pase 3000 timoun k ap dòmi nan lari. Sa vle di 3000 timoun sa yo se timoun yo kapab enstrimentalize yo fasil, fè yo fè nenpòt aksyon. Dayè, k ap pran dwòg tou. Pa egzanp, ki pran bòz, ki pran siman nan bokal, tinè nan bokal, ki bwè Florida, donk ki pran krak. Lè yo pran fòm de dwòg sa yo ka fè nenpòt, nenpòt, nenpòt krim. Se sa fè w ap wè, pifò krim nan ti k ap fèt sèjousi, se de timoun ant 13 an a 27 an. Anpil nan jèn sa yo nan ti se de viktim yo ye de leta a, de sosyete a. M pral ba w egzanp sou mwen menm. Mwen menm, mwen te gen on grenn chans sou 100 pou m pa t on chèf bandi. Mwen gen on grenn chans sou 100 pou m pa t on chèf bandi. Paske nan kondisyon ke m leve sou Bèlè, nan kondisyon ke m leve nan katye popilè yo, tout zanmi m yo fè direksyon bandi, gen k mouri, gen chans pou yo, paran yo gentan antre yo aletranje, gen k nan prizon. Donk mwen reziste, m fè on lòt chwa. Men kote m t ap viv la, m t ap grandi an, tout sa m te wè devan m se vyolans. Mwen leve nan vyolans, m leve ap viv. Kòman w konprann ke dè jèn ki leve, moun ki fèt nan ane 90 yo, nan ane 90 yo pa egzanp. Moun pa nou yo. Moun pa nou yo. Depi nou fèt, bon, dayè si nou pran depi 80, 80, depi nou fèt 90, se vyolans wi, se pè lebwen, se touye moun, se manifestasyon, se grèv, se boule kawotchou. Sa vle di nou fèt dan la vyolans. Lè yon timoun, yon jèn ap grandi dan la vyolans, tout reflèks li se repwodui vyolans la sou sosyete a. Ou pa ka mande yon moun pou l bay sa ou pa t janm ba li. Yeah, non, e pa manti. Ok, nou pral pran yon lòt ti poz. Bagay la se tèlman bon. Li bon. Si l bon, di l bon. Désolé, nou pa gen ase de tan. Nou pa gen ase tan, men gen anpil enfòmasyon, anpil enfòmasyon. So, n ap pran yon ti poz. Men lè ke nou tounen, nou pral pale de kisa ke nou ekspekte pou nou wè. Ki chanjman ke nou ka wè ki ka vini, kisa ke nou ka fè. M konnen ou menm, ou se mwa, ou gen yon bèl vizyon pou Ayiti. M konn tande vizyon yo deja, gen de, ou te vle antre nan politik at one time, m sonje sa. So, kisa ke nou ta dwe fè pou nou wè yon diferans, ok? So, n ap pran yon ti poz epi n ap tounen touswit avèk kesyon sa. Ba yo zoklo, nan chanm nan. Ba yo zoklo, do kay la. Ba yo zoklo, lakou a. Hello, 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 everybody, and welcome to Cecilie Chérie. Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Sisi li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Sisi li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Hello, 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 and welcome back. Ok, nou pa pran twòp tan. N ap retounen sou dènye kesyon ke mwen te poze w la. Kisa ou wè ki ka chanje, ki chanjman ke ou ka wè pou Ayiti? Nou konnen nou gen afè de gang, nou gen afè de kidnapping, nou gen afè de zam, nou gen tout kalite bagay. Men m konnen nan moman gen yon ti manifestasyon k ap fèt an Ayiti, e gen anpil ti dezòd k ap fèt. Kote w ka wè dezòd sa yo k ap fèt lan? Kisa ke yo ka fè pou Ayiti? Manifestasyon sa yo, piblik lan ki involve, ki di yo p ap pase mizè ankò, sa fini pou yo. Ki chanjman ki ka fèt nan tout bagay sa yo? Bon, e fòk nou restore sa n ta rele l'autorité de l'État, Nancy. Ou konn sa ki autorité de l'État? Se kòmsi m ta di w, gen yon moman lakay ou, timoun yo ap fè dezòd, epi w antre, ou frape men sou tab la, ou di tout timoun al kouche! Epi tout timoun al kouche. Ou pran rigwaz la, ou mete l la. Yeah. Non, ou matinèt la, ou mete l sou tab la. Wè, mesye kòmanse bay baton. Ou rive, ou antre, ou di konsa, ou di, tout timoun pran liv nou. Yeah. Fèmen televizyon, tout timoun pran liv nou. Yeah. Epi tout timoun al fè sa yo dwe fè. Yeah. Lè sa, ou restore l'autorité familiale, l'autorité maternelle. Yeah. Donk, fòk nou rive nan yon lè, nou restore l'autorité de l'État. Men pou nou restore l'autorité de l'État, fòk nou gen moun ki ka fè sa. Paske jodi a nan peyi a, popilasyon an, jenès lan, yo pa kwè nan dirijan sa k la yo. Paske se de betizè, se de moun ki mennen peyi a kote l ye la jodi a. Donk, moun yo, yo pa menm okipe yo. Mentnan, si nou rive fè sa avèk de nouvo dirijan, de nouvèl figi politik, peyi a kapab gen yon chans. Paske Ayiti pa yon fatalite, se kòmsi m ta di w Ayiti jan l ye a, li p ap janm chanje. Non, se pa vrè ditou. Tant qu'il y aura des hommes et des femmes, tankou sa w ap fè la, se yon gwo bagay w ap fè, w ap pèmèt ke moun yo konprann reyalite Ayiti an mye, e w chwazi yon bon moun. Si gen 3 jèn ki konn reyalite ayisyen an, m se yonn, si gen 2, m se yonn, si gen yon grenn, e mwen menm li ye. Donk, poukisa? Paske non sèlman m gen eksperyans politik, paske m pase anndan Leta a, men tou, mwen leve nan katye popilè yo, m wè kòman yon pakèt jèn fini, kòman yon ansanm de pwomès te fèt, eksetera, epi jèn sa yo al tiye tèt yo, al mouri pou granmesi. Donk, fòk nou rive fè sa. Dezyèm bagay, m panse nan manifestasyon ki gen la yo, jodi an la, nan Pòtoprens, Dèlma, e Kwadèboukè, Leyogàn, Gonayiv, Okay, enpe patou. M panse fò moun yo entèlijan. Lè w ap fè manifestasyon Sisi, m pa ka fè manifestasyon m al boule pwòp kay mwen. Sa n'a pas de sens. Gade, il fut un temps. Vwala! E nou toujou di sa, il fut un temps, nous avons fait, entre guillemets, le koupe tèt boule kay avec Jean-Jacques Dessalines. Lè sa, se te yon kontèks istorik. Il a fallu ke Dessalines te di avèk kolon yo ke, ebyen, nou prè pou nou fè nenpòt bagay pou libète. Aujourd'hui, nous sommes libres. Nous sommes un peuple souverain. Mentnan, m pa ka deside paske m ap mobilize, m al boule biwo Leta. Paske biwo Leta yo, Kiyès ki fè yo? E nou menm wi, e kòb pa nou wi. Donk fòk yo aprann jèn yo, pèp la, biwo leta yo se lajan pèp la, se taks nou, se lajan nou peye nan dwàn, nan DGI, se avè yo, yo met biwo leta yo. Donk nou pa bezwen boule sa yo paske nou boule pwòp byen nou. Donk, sa li enpòtan. Dezyèm bagay ankò, ou pa ka fè manifestasyon, m toujou di yo sa, ou pa kapab mobilize ou bare wout. E m te di yo sa, m te ekri yon tèks kote Sisi m te di gen bare, gen barikad. Paske barikad yo, se sistèm ekonomik opresyon an, sistèm politik apated lan wi, k ap toupizi mas yo o pwofi de yon minorite zwit. Sa vle di barikad yo se anndan sistèm nan li ye. Lè nèg yo mete bagay nan lari, se bare y ap bare tèt yo. An 2018, m te, nou, lè nou fè, lè yo fè premye kesyon barikad, ebyen, menm jèn ki t ap bare Dèlma yo, k ap mete barikad, ebyen gen manman, gen kouzin yonn ki te gen yon gwosès, ki gen yon tranche. Letan pou l rive lopital, li pèdi timoun nan, letan pou n debare pou l pase. Ò, si pa t gen barikad, li t ap rive pi rapid. Kiyès ki viktim? Menm nou menm nan ki viktim de barikad la. Donk, fòk nou gen yon lòt fòm de mouvman de pwotestasyon ki bokou pi bon, ki montre ke vrèman nou vle yon chanjman e fòk aksyon nou yo, yo reflechi. Mwen, mwen panse ke jodi a, e nou nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil, Leta ayisyen e Nancy pa ka rezoud pwoblèm nan. Lapolis nasyonal è depase, bandi yo pi pwisan ke lapolis nasyonal, yo gen pi gwo zam, yo pi byen òganize. Se sa k fè jodi a w ap wè gouvènman ameriken, yo fè yon rezolisyon kote yo mande pou sanksyone e gang yo an Ayiti. M si ke nou pral, nou pral, nou riske pran yon entèvansyon entènasyonal avèk prezans, ankò yon fwa, blan yo nan peyi an pou yo kapab plizoumwen retabli lòd e lapè piblik an Ayiti. Se la n prale, men malerezman, men m kwè ke le jou gen de paran ki responsab, m pran paran an tèm de fanmi, men le jou gen de dirijan ki responsab tankou m, tankou yon pakèt lòt, m kwè lè sa n ap gen yon lòt gouvènans ki kapab omwen fè Ayisyen retounen fyè. So, kisa ke nou ka fè pou le moman? Kisa ke nou ka fè pou le moman? Pou mwen menm, mwen panse ke ou deja konnen, anpil priyè. Sa se nimewo pa m nan, nimewo 1 pa m nan. Anpil priyè pou Ayiti. Men, alafen, èske nou vrèman ka wè yon chanjman? Yon chanjman ki ka fè yon diferans? Èske gen moun nan moman an ki ka kanpe pou reprezante Ayiti? Paske se sa w di, nou bezwen yon chanjman. Wi. Men, il faut dire, et Sisi, le changement est possible. Paske, ou konnen, yo di tout tan tèt poko koupe, nou espere met chapo. Nou gen espwa toujou. Chanjman an posib. Se pa yon ka pèdi. Le changement est possible. E m panse fòk genyen de moun ki renmen Ayiti. Ebyen, n ap mennen w tounen nan show a. Jis pou ou ka di nou ki chanjman sa yo ye, dakò? Yes, m ap tounen. Dakò? Ok, so n ap fè sa. So, ki kote ke si yon moun ta vle jwenn yon kontak avè w, Gotchen, pou envite w nan yon show, pou fè yon ti pale, ki kote ke yo ka jwenn yon kontak avè w pou yo ka fè yon lòt entèvyou avè w tou, ki kote? Bon, e yo ka kontakte m nan 786 458 66 04. 786 458 66 04, oubyen ale sou Gotchen Bernard paj Facebook mwen. M ap byen kontan pale avè nou paske li enpòtan pou n konnen kriz Ayiti an, sa k ap pase ann Ayiti an byen, e m se youn nan meyè moun ki ka eksplike nou l pi byen. Sa pa gen manti ladan. Ok, everybody, mwen swete ke ou enjoy, enjoy show a. E mwen menm tou, ou konnen kote ke ou ka jwenn avèk mwen nan Facebook, Instagram, YouTube, Sisi li ye cheri. Mwen swete ke ou enjoy Gotchen Bernard, ou enjoy Sisi li ye, e n ap mennen w tounen. Pa al twò lwen non, n ap mennen w tounen. Sisi li ye. Cheri! Ebyen ok, bye tout moun, à plus tard.